madanm, man. Vrèman sezi, man. Kòmsi poutèt sa w bay tèt ou pwoblèm nan? Men poukisa misye bay tèt li pwoblèm? Ah monchè, ban m di w yon bagay. Ou konn kisa k gen, men? Gen sa nan lavi. Tankou w wè afè misye Jan Tibo k ap byen pase la jodi a la. Demen la, li k ap vin desann devan nou. Mesye, m pa t panse si fanm nan te ka fè m sa. Paske nan moman an la, fanm yo la, men, nan Chili la, se kraze y ap kraze nou, men. E sa k ba nou pwoblèm nan, mesye, nou de a? Monchè, sa ban mwen vrèman pwoblèm. Nèg la pase sou moto li, men nèg la di sa, men. Baz rete baz. Baz rete baz. Poukisa nou oblije bay tèt nou pwoblèm pou sa, mesye? Baz nou ye, mesye, se yon baz nou ye, mesye. An nou dekouraje sa jan Tibo fè nou an. Nou pa panse yon lè nou ka pi wo pase l? Nèg la ki gen pil madanm ni pil moto l nan do l. Kite l byen pase nou menm. Tan pa nou an dèyè menn. Epi tou menn. Ou te rele m menn, m pa konn sa k pase w menn. Ah monchè menn, m te vrèman bezwen ijan menn. Ou bezwen ijan. Ebyen ann pale menn. Monchè, avè menn, mwen madanm ou menn. Avè yon bèl ti dam nwa menn. Monchè m di w m pa janm damou, m resi damou menn. Kòman sa? Damou ti dam nan menn. Epi m t ap pale avè madanm ou menn epi. Pwoblèm pi rèd. Li prezante m ti dam nan. Kounye a k gen pwoblèm. M mande dam nan nimewo l, manzè pa vle menn. Manzè di se madanm ou ki pou ban mwen, bon m konnen se baz mwen e kolòn mwen monchè. W ap ede m menn. Si fanm nan avè w menn, w ap pale ansanm avèk li, telefòn li sou li, li gen kontak la nan tèt li. Poukisa l pa oblije ba w li oblije di se madanm ou? Talè, sa w vle Diego fè la kounye a? Pou l ba w fanm nan oubyen? Non, m pa di w fanm nan men kòm se madanm Diego. Sa madanm mwen te di, sa madanm mwen te di. Madanm mwen te di l ap voye nimewo a mwen, bon li poko voye nimewo a mwen. Nou konnen mesye. Kolòn ki bat mesye. Men kisa l ye baz? Senpleman, fanm nan toujou lakay la avèk madanm mwen. Se zanmi madanm mwen li ye, prèske lakay la l pase tout jounen l paske nan moman la manmzèl pa tèlman ap travay. Lè e lè ou ka rive lakay la menn epi w ap dyaloge nan salon an menn epi mwen menm mwen avèk madanm mwen la m mande w antre nan chanm nan epi m rele madanm mwen vin la epi ou nan salon a fanm nan menn w ap dyaloge menn w ap gen fanm nan e flannè w ye menn. Yon sèl bagay. Ou konnen ka met fanm nan nan moun non menn. Ou konn kòman vi a ye kounye a, ou konn kòman medam yo ye kounye a papa. Afè bagay sa ou chonje sa n t ap diskite otrefwa pase a menn. Enben Lè w wè Jerison te di ke medam yo te lakoz lavi a chè nan Chili a menn, se pa rans vre non papa. M gon bagay m ap travèse lakay la la menn avèk madanm sa la menn. Fò w konnen se zanmi medam yo ye, fò w bat pou w pa pran nan menm kou sa papa. Paske lakay la, lakay la la papa, m ap mouton bòn pa do la papa. Talè a la se kite m oblije kite kay la pou madanm nan la. Lè w vin jwenn mwen kanpe la menn, se tèt mwen k ap pran van yo papa. Bay yo toupatou mesye. Monchè baz m damou baz mwen zafè menn. Mwen zafè. Fanm nan fè m pati mizè menn. Fanm nan bèl menn. Antouka papa, m pale w kare m mete w alèz. Paske mwen menm ou konn kisa k pase. Antouka m pa ka rete la mesye paske ou konn bagay yo konn kòman bagay yo ye. Lakay la la menn pa gen anyen menm non. Chak nèg ap pran pa yo mesye. Madanm ou lakay la? Li lakay la tcheke. Wi mesye m pral konn kòman de nimewo mesye m pral de nimewo a papa. Last Kid on the beat. Bouzen, nou rive nan kay la. Oh, sa e kay la, bouzen? Wi, monchè. Oh, yon lòt bagay, bouzen. Ou deja konnen, byen. Ou ta pale bagay kouzen m gen non, mesye. Ah, ou konnen menm si gen nèg pa gen madanm, men. Ah, kouzen, sa yon lòt vi m pral mennen kounya. M ap prepare. Ou konnen kouzen, mete w alèz frè m. Sa k ap fèt kouzen? E mwen ta ou di sa w fè mwen la. Ah, tèt chaje la. Gad yon peyi. Ah. Monchè ou deja konnen men. Ayiti a la e konsa. E pa yo t ap di peyi a pa bon men, m annik vini limyè, limyè. Non men, ou pa konnen sa se yon lòt peyi ou ye. Depi nan èpòt la, e anlè sèlman m ap gade kouzen mwen m sezi. Se lakay ou pa gen limyè. Ah kouzen tèt chaje, tèt chaje. Depi w chanpe nan men fò limyè ou konnen. Men yo te konn ap pale m de fredi kouzen m vini m wè chalè ki bay kouzen. Bon, M fè yon ti retire pou koulye a la, fredi pou koulye a, vrèman vre, e chalè t gen. Men vè antre mwa me, jwen, jiyè, ou pa wè, pa menm travay non, ou pa ka al travay. Ah ok, men nan sans yo te di mwen, m panse fredi a te rete nèt ale wi. Non, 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 non. Fredi a se ti mwa chalè, se ti mwa fredi, se konsa. Ou wè. Apre sa kouzen ap regle menm. Ah men kounye a fò nou pouse. Kouzen, m remèsye w anpil wi papa. chwazi rele w la jodi an pou m ka di w sa k nan panse m. Paske sa vrèman ap domine m anpil nan panse m, ban m anpil pwoblèm. Bon, menm dòmi m konn dòmi, m pa ka rive dòmi bagay sa yo. Konn sa k pase zanmi m e frè m, nou tout nèt ansanm nan lavi. Monchè, m santi ke m pa ka viv ansanm avèk madanm mwen ankò menm. Sa w di m la menn? Jan w tande l la, zanmi pa m, m santi m pa ka reviv a madanm mwen ankò menm ditou menm menm menm. Paske m santi ke imajine w menm, pou pran yon moun pou fè tout travay sa yo pou li, pou vin arive fè l vin isi menm, pou tande jan l ap maltrete w, gwo mo sa yo l ap vin di w menm, mo yo vrèman fè m mal. Tout fason m vle fè la zanmi m, m wè m gen dwa pa vle esplike w sa menm, jis pou ka eseye. Se ou ki pi bon zanmi m. Ti travay ou fè m wè la non papa. Monchè kouzen ou deja kouzen m nèt. Lè m di w sa Ayiti bagay yo pa bon menm menm menm. Ou konn tande afè byen chen? Monchè bagay yo grav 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 Ayiti. Mwen konnen Ayiti a. Ayiti a frè m se konsa yo ye. Se yon moun ki pa viv Ayiti a ki gen dwa pa konnen afè lè yon moun Ayiti. Non men e pa tout kouzen k ap fè sa. Non, ou deja konnen, ou deja konnen bon se kouzen nou leve ansanm, konprann? E malgre m konnen tou, e gen de Ayisyen yo bezwen w se lè yo nesesite w, konprann? Lè yo nesesite w, yo chache mwayen pou yo jwenn ou, konprann? Non mwen avè w kouzen, pa gen afè sa menm. Bon, antoulèka kouzen, men ou pa fatige? M fatige anpil wi, nan avyon an. Paske lè moun pran avyon vre monchè. M prèske pa dòmi, m prèske pa dòmi tou nèg, e priye m ap priye lè pou m rive. Kouzen, e. Kouzen, aprann fò m benyen, fò m bagay. Men al montre m chanm nan kouzen. Men kle chanm ou. Pa gen pwoblèm kouzen. Epi men chanm nan la. Ah ok. E kouzen m pa byen, m pa byen fò m ale. Non, non, kite la toujou. Ah ok. Kite la. Chanm nan ye la kouzen. Ah, chanm nan. Fò m al benyen, fò m. Ah, bon, chanm nan. Monchè, sa pase, mete w alèz. Konprann? Epi benyen, epi lè w fini, epi w ap jwenn manje pou manje, epi. Ah, e sa m t ap di w tou, paske manje a, manje a enpòtan. Paske depi manje pa nan avyon, m pa manje non, pa. Pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, donk se mwen, m ap soti lari a la. Paske madanm mwen, m fè soti Ayiti an, men imajine w pou achte biyè pou yon fi men. Ou konn kantite kòb yon moun gate pou yon moun isi? Oh, ah wi, m nan peyi a deja monchè, m konnen men, m pase nan ka tou monchè. M panse zanmi m ou eseye konprann tout bagay sa yo nèt. M te konn tout bagay sa yo. Imajine w lè moun nan vini pou l ap di w tout bagay sa yo, sa vrèman fè m mal, m vrèman tris. M santi m pa wè kisa m fè ankò men se, ou konnen akòz de pwoblèm peyi a men manifestasyon, ou konn bagay sa yo, ou konnen bagay sa yo koumen. M te di a madanm sa monchè. Ou konnen lè yon moun p ap travay mèt la, ou konn sitiyasyon an men. M konnen monchè. Epi ou konn travay mwen vin arive boule mèt la. E sa k pwoblèm difisil la men. Ou wè sa m di w la? Monchè men sa m vle fè w konprann men. M ap gade m wè si m jwenn yon travay la de tout fason men depi m jwenn yon travay m ap lage m men m ap wè si m ka pran wout la menm jan moun yo ap pran wout a pye a mache a tou men m ap wè si m ka pran l men. Desizyon m se sa men. Paske m santi m pa ka viv a manzè ankò, m pa kapab men. M pa kapab men, m pa ka pase sitiyasyon sa men. Sitiyasyon an di m pa kapab. E sa m vin di an moun la men, ban m yon ide, ban m yon konsèy an ou menm menm pou m santi sa w di m nan èske l ap bon pou mwen, èske l p ap bon pou mwen, ou wè sa m di w la. Bon, monchè Ti Wid, zanmi pa m, patnè pa m, men kòman bagay yo ye. Bon, si m nan ka tou, men li yon pe diferan paske lè w wè madanm ou, ou sonje fwa pase nou te sou plas dèyè a? Kote m t ap di ke fanm yo fè lavi chè a epi nou te kont mwen nan yon sans. Eben, mwen nan reyalite a, kounye a w ap viv reyalite aktyèlman la. Sa k pase? Bon, si madanm ou depi Ayiti, bon, e pa moun ou rekonèt Chili mèt la. Ou rekonèt li lontan, nou te renmen depi Ayiti, aprè ou vin arive antre l Chili. M panse l ka konprann ou. Menm jan madanm mwen tou malgre li konn ap fè, bon, m p ap kont paske madanm mwen sanse ap ban m tout dandi sa yo tou. Imajine w pou wè, mwen menm madanm mwen, m ap travay, madanm mwen, m ba l 80 mil pèso nan dimanch, nan samdi mete m cho, obligasyon fò m ba l kòb ankò. Bon, si mwen k ap travay nan ka sa, e ou menm k p ap travay la, ou pa bezwen di m, m konn sa w ap pran. Men monchè, sa k pase? Ou konn kòman bagay yo ye, bon, ou deja zanmi m, afè kite a nou pa ladan l. Nou pa ladan l. Kite a ditou. Pase ou kite men li pap bon pou ou. Lè w kite moun nan bon, ou pa konn sa w pral pran aprè. Ou konprann sa m vle di w la wi. Ou konprann mwen pa vre men sa k pase. w ap mete may, mwen m di w m ap ede w mete may, ann gade si nou ka nou travay, men ke jan sa te jan sa pa ye, pa nan fè sipè sa bagay dja, w ap oblije pran. M konnen ou nenpòt 2 mwa ou pa travay, e pa vre? 2 mwa menn. E sa m di w menn, madanm nan m panse li ka konprann ou, paske li wè ou mache ou pa jwenn. Kòmsi konsa ou te mande m, m pa t ap janm ba w move konsèy paske m bezwen w. Ou konprann? Ou se zanmi, ou se patnè m, ou se big mwen, ou se tout bagay mwen. Ou konnen nou byen lontan. Menm kilè nou gen baz la, gen baz anndan baz, nou zanmi, e gen zanmi anndan zanmi menm. E nou menm se yon lòt zanmi apa nou gen nou menm. Ou konprann? Dyalòg pa nou se nou de k tou pa pataje l. Menm jan m konn mande w konsèy, ou ban m konsèy, bagay sa, ou konn bay. Ou konprann? Brèf, se jwè m di w la. M panse ou ka konprann mwen, nèspa? Monchè, se jan w di an, men m eseye konprann ou anpil. Monchè, m felisite w tou paske m te mande w konsèy la. Men, jan w te, ou te gen anpil rezon. Kounye a, m ap gade m wè w te gen anpil rezon bòdè, paske lè w t ap di madanm ou te rele w, o, sa te bon pou pwoblèm, tout nèg yo t ap pale, y ap fè sin sou ou. Kounye a, m wè sa nan je bòdè. Ou te gen anpil rezon wi. Wè fanm menn. Se yon bagay ki dwòl wi nan lavi menn. Fanm bon vrèman vre menn. Men gen anpil medam ki pa ka eseye konprann mari yo menn. Wè sa m di w la menn. Monchè ou te gen tout rezon w. M ba w anpil respè tou wè sa m di w la. Monchè kòm ou di sa igual. M ka eseye konprann. M ap fè tout mwayen posiblite menn. Monchè jan m di w la. Depi m jwenn sa menn, m ap lage m igual menn. Petèt madanm nan ban m pwoblèm menn. E mo l ap di yo menn, mo yo blese m, yo frape m menn. M dakò o. Mwen sa m di w la, yo frape m menn. Imajine w. Se gason se pou sipòte, pa m di w sa. Gason menn se pou sipòte menn. Imajine w, m wè sa w ap pran la. Bon m di w mwen k ap travay, mwen k ap travay m di w wi, m ap travay wè sa m ap pran. E ou menm k ap travay la, m ap di w sa m ap pran monchè. Sa w ap di a m konnen l monchè, m konnen l monchè. Monchè, pa gen pwoblèm. Kòm m te mande w konsèy la menn, ou jis ban mwen. Pandan m ap di w la, bata tèt mwen ap fè m mal menn, tèlman m ap panse a bagay sa anpil menn. Kòm ou te di m ou ban m konsèy la menn, m felisite w monchè. M pral lage m la menn. Epi. Nickel, pa pwoblèm, ann al sou m nan kò m, m ap vire tou menn. Felisitasyon. Pase. Oh, Master. Kòman w ye? Anfòm, mwen trè byen, e ou menm? Anfòm. Wi, chita non Master. Ou te pase wè Diego? Non, kote ou m te vin la. Ah, kote m? Ta sanble kè a pa kontan. Ki bò sa, Master? Zanmi w lan k ap ban m pwoblèm konsa wi. E vre? Depi yè nou te ansanm, li pa di sa non. Men mwen remake nan vizaj li, mwen wè sa chanje, m pa konnen. Wi, jan Diego ap pale de ou sa, jan l renmen w sa. Ah, lè l avè nou, men mwen menm li pa montre m sa. Ebyen, antann pou n antann non. Antann, Master? Yon nèg k anpeche m viv avèk fanmi m, pou mizè manman m pase ansanm avè m jounen jodi a pou l ta fè m bliye l, plas li pap ki pap la monchè. Wi, ou vin kote m. Ekskize mwen si w wè m ap pale konsa. Non man Diego, pa gen pwoblèm. Oh, m santi m sèl. Ban m rele Soumaya m konn sa l regle. Master, pa okipe Diego. Okontrè mwen menm mwen di li pa bezwen retounen ankò. Ou konnen, ap toujou gen sa nan fwaye a. Oh, men Shelley ap rele m. Apèl la. Alo? Alo? Oh, sa k pase w? Kòman w reponn apèl la konsa sista? Non, Master ki vin kote m, mwen t ap pote l plent pou zanmi l lan. Oh, madanm, yon moun vin lakay ou yon bagay pase depi yè ansanm avèk mari w epi w ap eksplike l sa, epi w fache nan eta sa a? Mwen kwè se pou ou li vin kote m la wi, malgre li poko di m anyen. Vrèman? Ou genlè potko ba l espas pou l te di w sa. Kote l? Li la wi. W ap pale avè l? Pase m li non. Alo cheri, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? M anfòm, m anfòm. Eskize cheri. Diego fèk parèt la, m pral salye l. A gen afè pa m. Aba. Ou anfòm? Anfòm, anfòm wi. Mwen konnen nou koze men. Bon, w ap vin lakay ou pa di m sa menm. Non, mwen konnen se pa avè w sèlman m byen monchè, m byen a madanm ou tou men. Ok, pa gen cho papa. Pa gen pwoblèm. Cheri, kòman w ye? Wi, cheri. Alo? Serye? Men ou konnen, se pou ou menm mwen te pase la paske m konnen chak lè ou toujou avèk madan Diego m panse m ta jwenn w la kanmenm. M te gen lide ale wi. Kòman sa pou mwen? Ou te konnen m ta pral lòt bò an ou te vin pou mwen an? Ebyen ok, m pral met bagay nan pye m. M ap vini. Se vre? W ap vini? Ebyen, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. M ap espere w. Dakò. Dakò, bye. Tchao! Pa gen pwoblèm. Li di l ap vini. Ya, pa gen pwoblèm. Sa ti mesye a pral di m nan lòt bò a? Antouka m pral tande l. Li pa twò lèd ti gason baz sa. On va voir. Ah ou konnen depi kèk tan m pa konprann Diego menm. Bon, ou konnen, bon, se lòm, pafwa chak moun gen dwa gen yon jou ke l pa kontan, men pafwa. Men depi li soti pou l met divizyon antre mwen a fanmi m, ah sa pap mache. Pase! M panse n ap pale a Diego, n ap, sa pap repete ankò. Oh Chile! Bonsoir. Bonsoir. Kijan w ye madanm? Sa va m la. Ou menm fi sa si moun pa vin lakay ou, yo pap wè w? Ay pitit pa di sa ou konn. Ou konnen depi w gen mari bagay yo pa menm jan afè sòti tout tan pitit pa yo pa ka fèt. Wi se konsa. Kòman w ye? Mwen la, men mwen pa t anfòm paske m pa t wè w. Kòm kounye a mwen wè w, kè m kontan. Ok, sa vle di paske w pa t wè m nan, e sa fè w pa t alèz? Wi, bon, ou konn sa deja depi m pa wè w, m pa alèz. M panse w konn sa. Ebyen mesye dam, m ap fè yon ti kite nou wi paske m konnen fòk nou pale, anplis tou konnen m gen kèk bagay pou m al regle. M ap fè yon ti lèse nou a de. Oh oh, bonè konsa. Ah, ou konnen, menm si w pa wè m mwen la. Enben ok, bye. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Anpalan de sa, m vin la, se pou ou menm m vin la, espesyalman pou ou. Pou mwen? Kòman sa? Men m pa ret la? Bon, m konnen chak lè ou toujou ansanm avèk madanm Diego, epi m panse w ap lakay li a, e sa k fè m pase la. Ok, men se pa la m rete. Bon, men w konnen, bon, m pa ko konn kay ou, bagay sa, se la m pase, E poukisa ou vin la tout espre pou mwen, ou gon bagay pou di m? Paske mwen, monchè. Ou renmen m? Wi. M twouve sa biza. Kòman sa? Men w pa konèt mwen, ou renmen m. Kòman moun renmen moun? Bon, ou gen dwa pa kwè m, men ou konnen, tout moun pa menm. Nan lavi ap toujou gen sa, ap gen bon, ap gen pa bon. Mwen, m konn tèt mwen, m se youn nan pami bon yo. Si w avè m cheri, ou pap regrèt. Ok, mwen menm tou m ap viv sèl men m pa vle presipite antre nan yon relasyon pou m regrèt aprè paske mesye yo vrèman blofè deyò an, yo pa janm gen madanm, yo pa janm gen pitit pandansetan se aprè w ap vin konnen ke yo te gen madanm tou sa m pa vle al antre nan tèt mwen yon kote epi aprè pou m. m vin renmen moun nan, se kout foud tou sa, epi lè moun nan fin pran sa l bezwen an, epi pou l vire ale, so m pa vle pou kè m blese yon lòt fwa ankò. Bon cheri, bon, m ta di w, sa m te ka di w, m te ka di w fè m konfyans. Ou mèt fè m konfyans, kè w p ap blese yon dezyèm fwa. Ok, pa gen pwoblèm. Men toudabò avèk dè kondisyon.